Fredi a rèd wi la, men malerezman kòm m leve kanmenm, m fè ti videyo sa pou nou. Ok. M pote sa pou moun ki toujou di yo ke yo bèl, yo bo gason, pou ryen, ok. Ou menm ki bèl, kwè nan tèt ou. Pa mete ke w bèl pandan se tan ou pa gen anyen nan tèt ou. Li pap pote okenn fwi, ok. Pa okipe moun ki di w, ou bèl, ou bèl, ou bèl. Yon bèl tifi, byen se vre. Li fè w fè bak. Sa k fè l fè w fè bak? Paske lè l di w bèl, ou plis fokis sou bèl ou olye w travay. Menm jan tou menm gason. Lè w nan lari ou jwenn yon moun ki di, a, yon bo ti gason, li gen yon bèl tyas nan tèt li, li byen kanpe, li byen abiye. Ou fokis sou sa, men w pa fokis sou travay, ou pa gen yon rèv. Sa vin pèmèt mizè nou ogmante plis, sitou pou nou menm Ayisyen. Ann fokis sou travay pito. Pa okipe moun k ap di w bèl. Pa okipe moun k ap di w ou soti nan yon gran fanmi. Men si w mank de edikasyon, ou pa soti nan yon gran fanmi non. Si w pa gen edikasyon familyal, ou fè erè. Wi, ou bèl. Ou se yon bèl tifi. Men fò w gen objektif, fò w ka travay. Ok. Wi, m se yon bo gason, byen se vre. Bon, e si m pa gen yon rèv? E si m p ap travay? Lave men si atè. Pa okipe moun ki di w bèl. Ok. Pa okipe moun ki di w konsa, wi, a, m renmen entèl paske li bèl. Ou kontan lè yo di w bèl tifi. Ou nan erè. Men moun sa, kisa l ap pot pou ou demen si Dye vle? Ki konsèy apre bèl la? L ap toujou di w bèl jis pou l epize w, jis pou l jwenn ou, pou l use ou apre. Li lage pye l. Menm jan pou ou menm gason an tou. Ou ka toujou twouve yon fanm ki di w bèl, ou bo gason. Li ta renmen feel ansanm avè w, li ta renmen trip ansanm avè w. Si w te prè pou trip la, ou trip. Apre sa, ki rezilta ankò? Anyen. Si w pa malad, ou ka pèdi lavi w. Ok. Mwen m pa kwè de sa. Bo gason, bèl moun. Depi moun nan pa gen tèt, li pa ka panse. Paske gen yon moun ou gen nan men w, sa ka rive w ba l 10 goud, li pa ka fè l tounen 20 goud. Moun sa pa gen yon rèv. Pandansetan, li se yon bèl moun. Li se yon bo gason ke li pa ka travay, li pè kò l. Epi devan, lè nou vin anfante, kòman n ap pral jere fwaye sa? Chak moun gen yon dwèt ki pi long. Pandansetan, dwèt sa, li pa ka fè anpil efò. Li pa ka sipòte anpil chay. Ok? Nou toujou di dwèt lepous se li k pi piti, li k pi kout. E li k se mèt. Ok? Li se mèt tout lòt kat dwèt yo wè a nan chak pla men. E menm jan tou, moun ou wè k lèd la, li gen yon rèv, li gen yon objektif, ok? Li gen yon rèv, li gen yon objektif, li ka travay, li prè pou li ba kay li manje, pou fwaye l pa soufri, pou pa gen diskisyon. Se menm jan tou, ou menm ki bèl la, ou te ka gen rèv tou, men w kwè de bèl ou. Lè w pase nan yon katye, nan yon riyèl, moun nan di, waw, se yon bèl moun, ou fyè de sa. Lè w rive lakay ou, ou plis fokis sou sa toujou. Men e lè w malad, èske y ap vann bèl la? Èske y ap met bèl la nan plan pou yo pran swen w? Men non. Pa okipe moun ki di w bèl, pa okipe moun ki di w bo gason. Ok, fokis sou travay ou. Respekte moun, kwè nan tèt ou, epi w ap avanse. Ok?